Nou voye anpil lanmou ak respè pou ou menm k ap gade videyo sa. Ou sou chanèl Oser Tout Dire, verite p ap janm kache pou moun ki gen zòrèy pou tande. Donk jodi a ankò, se yon plezi pou nou pataje yon ti limyè ansanm avèk ou sou sijè sa ke nou t ap wè depi kèk tan, ki se èske lalwa aboli? Men jodi a, nou vle wè diferans ki egziste ant lalwa e lagras. E lè w ap pale de lagras, nou pale de levanjil lafwa a, levanjil sali an, levanjil Kris lan, levanjil lagras la, oubyen ankò dispansasyon ou epòk gras la, li pa anile lalwa a jan nou te kòmanse wè sa deja. Lagras pa anile lalwa. E Pòl di sa klè tou nan liv Women an ki ekri nan lanviwon lane 56 apre Jezi Kris, nan chapit 3, vèsè 31 an. Li di lafwa pa anile lalwa. Li di, Anéantissons-nous donc la loi par la foi? Loin de là. Au contraire, nous confirmons la loi. Donk, Pòl klè avèk nou, li di lafwa, levanjil lafwa, levanjil lagras la, li pa anile lalwa. Okontrè, li vin konfime lalwa. Li vin pwouve ke lalwa, li vrè e l di verite. Dakò? E sa l vin fè, l vin konfime lalwa, men l pa aboli lalwa. Donk, sètènman, nou menm kretyen, nou tout nou sou lagras, men sepandan, nan vi kretyen an ap mennen sou latè an Jezikri a, li reji, li reglemante pa lalwa. Kretyen an sou lagras nan sa ki konsène lafwa l an Kris. Paske lafwa se kòm kle ki ouvè pòt pou antre nan gras la, nan favè a. Se lafwa w ki mete w sou lagras, lafwa w an Jezikri. E lè w sou lagras, lè w nan favè a, ou gen yon bagay ke w jwi, ke ni lèzèv de lalwa, ni anyen sou latè pa ka ba ou, ki se sali pou nanm ou, oubyen vi etènèl. Se sèl lafwa an Kris ki ka fè w jwi gras sa, otreman di, favè sa, vi etènèl la, oubyen sali an. Pase gras se favè. Pou resevwa favè a, pou resevwa gras la, pou antre dan lagras, fò w kwè nan Jezikri. Men, nan sa ki konsène bòn fonksyonman nou nan sosyete a, pou sa ki konsène jan nou dwe viv sou latè, nou sou lalwa, paske se lalwa ki montre w sa Bondye vle w fè ak sa li pa vle w fè, se lalwa ki montre w jan pou w aji ak jan w pa dwe aji. Ban m pran yon egzanp avè w. Lè n ap li nan liv Levitik lan, ki ekri ant lane 1450 a 1410, avan Jezi te vin sou tè a kòm yon moun, nan chapit 18 lan, nan vèsè 23 a, yo entèdi nou pou nou kouche oubyen fè bagay avèk bèt. Èske jiska mentenan se yon fè nòmal li ye pou yon moun kouche avèk yon bèt? Èske kretyen yo ki di lalwa aboli, yo pa di nou ke l se yon peche? Nòmal ke l se yon peche. Paske yo entèdi l nan Levitik 18 lan. Si nou pran yon dezyèm egzanp ankò, nan liv Egzòd lan, ki ekri ant lane 1450 a 1410 toujou, avan Jezikri, nan chapit 20 an e vèsè 13 rive 16 la, Kreyatè a deklare, li di, 1, ou pa gen dwa asasine, 2, ou pa gen dwa vòlè, 3, ou pa gen dwa fè adiltè, 4, ou pa gen dwa ni fè fo temwanyaj sou frè w, e èske kounye a yo pa toujou preche nou tout sa m sot site yo la, yo pa toujou di nou ke se peche ke yo ye? Men poutan se lalwa ke m sot site ba nou la. Donk, se lalwa ki moutre nou kòman pou n viv. Èske yon kretyen ka vòlè? Non. Èske yon kretyen ka adiltè? Non. Èske yon kretyen ka nan asasine moun, fè konplo pou touye moun? Non. Enben, kòman nou fè di lalwa aboli? Donk, si lalwa aboli totalman, sa vle di tou, tout lwa sa yo, yo pa egziste pou kretyen an, l ka fè sa l vle. Ann pran yon twazyèm egzanp. Nan Egzòd 20, vèsè 3 a 5 lan, Bondye entèdi nou pou nou sèvi l, pou nou pa sèvi lòt bondye apre li. Kreyatè a entèdi pou n pa sèvi lòt bondye apre li, pou nou pa fè estati, ni pòtre bagay ki nan syèl la, ni sou tè a, piga nou adore yo. Èske yon kretyen ka ap adore estati oubyen lòt espri? Non, li pa ka fè l. Li dwe adore sèl Kreyatè a, sèl Sovè l, sèl Mèt li, Kreyatè tout bagay la, Yave, Yawe. Donk, lalwa pèmèt ou, si n ap byen konprann, an kominyon, an akò avèk sanblab ou, lòm parèy ou, e a Dye an menm tan. Men m vle nou byen konprann sa yon fwa pou tout. Ou pa obeyi oubyen obsève lalwa a pou gen sali oubyen lavi etènèl. Paske menm si yon moun pa t konn vòlè, li pa t janm fè adiltè, li pa t janm al kay bòkò, ni nan pye sen, ni li limen yon balèn kèlkeswa bon konpòteman li ka afiche nan sosyete a, sa p ap fè e p ap janm ka fè li sove pou otan. Sa p ap mete l sou lagras, sa p ap ba l lavi etènèl. Yon sèl e inik choz ki bay yon moun lavi ou sali etènèl, se lè li mete konfyans li nan Jezi Kris. Se lafwa an Jezi Kris k ap fè w jwi favè, gras Bondye a. Se lafwa w an Kris k ap fè w antre nan dispansasyon lagras la. Jounèlman, anote, jounèlman, yon moun sispann kwè ke se lafwa l an Jezi Kris ki sove li, pou li vin kwè se lalwa a ki ap sove l, l ap separe de Kris, l ap dechi de lagras. Paske lè w pale dechi, de dechi, dechi vle di tonbe an disgras. E lè w pale de tonbe an disgras, se perte de la faveur dont on jouissait auprès d'un porteur. Donk, se pa mwen ki di l, Se Labib ki di l nan Galat 5, vèsè 4 lan. Li di, si jounèlman yon moun ou kite, ou sispann kwè ke se lafwa w an Jezi Kris ki sove w, ou al kwè se lèzèv de lalwa, ou dechi. W ap separe, w ap pèdi favè a ke w t ap jwi a. W ap pèdi gras la. Ban mwen li tèks sa pou nou, ki di sa. Nan Galat 5, vèsè 4, li di, Vous êtes séparés de Christ, vous tous qui cherchez la justification dans la loi, vous êtes déchus de la grâce. Nou tout k ap chache jistifikasyon pou rann nou jis nan lalwa, nou separe de Kris, nou dechi de la gras. Sa vle di, mwen te di nou dechi vle di tonbe an disgras, e lè w ap pale de tonbe an disgras, se perte de la faveur dont on jouissait auprès d'un protecteur. Donk se lè w pèdi yon favè ke w t ap jwi. Le jou ke nou panse ke se lalwa k ap jistifye nou, n ap pèdi favè sa. Men poutan, Èske sa fè lalwa a pa bon pou otan? Wi, lalwa a bon. Lalwa a vrèman enpòtan. Se sa k fè lè n ap li nan liv Sòm lan, nan chapit 19 la, nan vèsè 8 pou rive jis nan vèsè 12 lan, pawòl la di nou, Lalwa Letènèl yo pafèt, yo restore nanm. Temwanyaj Letènèl yo veritab, yo rann inyoran yo vin saj. Òdonans Letènèl yo dwat, yo rejwi kè. Kòmandman Letènèl yo pi, yo eklere zye moun, elatriye. Donk, pou m ta di, obeyisans a la lwa de Dye pa peche, paske peche se la transgresyon de la lwa. Donk, si ou pa vyole youn nan lalwa Bondye yo, Ou pa peche si w pa vyole youn nan lwa yo, paske li klè ke nou pa ka di gen peche oubyen pale de peche si pa gen yon lwa ki vyole nan Bib la oubyen nan Tanak la. Okontrè, se lè w pa obeyi lalwa ou peche. Paske liv 1 Jan an, ki ekri nan anviwon lane 85 apre Jezikri te fin monte nan syèl, di nou, peche se lè w dezobeyi lalwa. Se lè w dezobeyi lwa Bondye yo peche. Dakò? E pawòl la di ankò, lalwa a bon e sen nan Women 7, vèsè 12 e 13 lan. Li di, La loi donc est sainte, et le commandement est saint, juste et bon. Ce qui est bon est-il donc été pour moi une cause de mort? Loin de là. Mais c'est le péché, afin qu'il se manifeste comme péché, en me donnant la mort par ce qui est bon, et que par le commandement il devienne condamnable au plus haut point. Donk, lalwa a li bon e li sen. E lè yon moun di yon moun ke lalwa aboli totalman, se di l di w, enben, kontinye peche, kontinye fè sa ke Bondye pa vle, viv jan ke w vle, e poutan l pa konsa, paske le péché c'est la désobéissance de la loi, se lè w dezobeyi lalwa. Donk, n ap konprann sèlman pa gen yon peyi ni pyès wayòm nan mond vizib lan oubyen nan mond envizib lan ki ka fonksyone san lwa. E chak peyi, wayòm gen lwa pa yo ki pèmèt yo byen fonksyone. A pli fòt rezon, Kreyatè a ki diferansye li de lòt yo, bay lalwa pou reglemante mòd de vi yo, mòd de vi pèp li sou latè. Paske lalwa vini pou sanksyone de movèz aksyon oubyen pou reglemante yon pratik k ap fèt an dezòd oubyen pou oryante pèp li parapò ak yon favè. An reyalite, lè n ap li nan Ak chapit 26 apati de vèsè 19 jiska 23 a, a kontinye menm, men mwen menm ban m li vèsè 22 a pou nou tande sa l di. Li di, Mais grâce au secours de Dieu, j'ai subsisté jusqu'à ce jour, rendant témoignage devant les petits et les grands, sans m'écarter en rien de ce que les prophètes et Moïse ont déclaré devoir arriver, savoir que le Christ souffrirait et que ressuscité le premier d'entre les morts, il annoncerait la lumière au peuple et aux nations. Donk, se lalwa, se pwofèt yo te gentan di ke Kris gen pou l resisite an premye pami lèmò yo, e l gen pou l anonse limyè, levanjil, aux nations. Donk, se lalwa ki te gentan pale de Jezi, ki te gentan di nou dwe kwè nan li, nou dwe aksepte l. Se depi nan lalwa yo te gentan anonse sa davans. Donk, nou ka wè diferans lan. Ou pa gen lavi, ou pa ka gen lavi, ou pa ka gen lagras, ou pa ka antre nan lagras la san w pa kwè nan Jezi. An menm tan tou, ou bezwen obeyi lalwa pou ka an kominyon avèk lèzòm parèy ou. Paske si w vòlè afè yon moun, franchman, ou p ap ka nan antant. Si w nan fè zen, w ap bay manti, tout sa yo ka pèmèt ou an dezakò avèk frè parèy ou sou latè. Donk, n ap rete la, e nou p ap janm sispann di w mèsi, paske w toujou pran le swen pou gade e tande nou. Pa ezite ou menm ki poko fè sa, abòne e kòmante tou pou di sa w panse e pou bay avi pa w, kit li te pozitif ou negatif, e like e pataje masivman. Bondye beni.